Byenveni sou Prekosyon pa kapon. Non mwen se Jenane Saint Fleur. Kòm toujou, nou genyen avè nou yon moun nan kominote an k ap travay, yon moun nan kominote an k ap fè anpil bagay ke moun gen dwa pa ka mezire sa y ap fè yo. E anpil fwa nou konn wè yon moun, nou konnen li sou yon aspè, e nou pa konnen tout travay ke l ap fè yo. Jodi an mwen gen avè nou zanmi mwen, kavalye pòlka mwen, Bito David. E nou menm k ap tande nou sou rezo sosyal yo, nou menm ki toujou sou nèt lan, nou konnen Bito David, m ta ka di nou se yon aktivis, men anvan l se yon aktivis, li se yon aktivis avèk plim li, li ekri anpil sou Facebook, si nou jwenn Ayisiyamania, nou jwenn Fab, nou jwenn Panse Enspirasyon, anpil kòmantè, anpil ti nòt ke li mete sou sa k ap pase nan lemonn, ke se isit, ke se ann Ayiti, men bagay ki vrèman konsène Ayisyen. E jodi an, n ap resevwa ankò yon fwa zanmi mwen, Bito David. E Bito pral pale avè nou de lekòl e etidyan yo avèk COVID-19 nan, kowonaviris lan. Poukisa? Paske li se yon Community Engagement Specialist. Bito, bonswa, byenveni, bonjou, kòman w ye? Bon, se yon plezi pou m salye w avèk tout moun k ap tande, e se yon plezi ankò pou nou patisipe nan yon chita tande. Eben, nou byen, m espere tout moun k ap tande yo byen tou, nou espere sante pou ou menm, pou mwen menm, epi pou tout kominote a. Kòm mwen di ankò, se yon plezi pou m avè w yon fwa. Bito, èske ou kapab raple nou ankò yon fwa ki wòl ou, ki responsabilite ou antan ke espesyalis angajman kominotè, si m kapab di sa nan bon kreyòl? Tit mwen nan Distri Lekòl Rejyon Palm Beach, se yon espesyalis an kominikasyon avèk angajman. E kominikasyon ki vle di bay enfòmasyon, ki vle di kominike. Angajman vle di pou w angaje, pou w patisipe. E kòm nou di, se Distri Lekòl Rejyon Palm Beach, ke yo rele an anglè School District of Palm Beach County, ki nan rejyon oubyen konte Palm Beach lan, nan sid Florid. Nan sid Florid la, gen twa gwo konte ke se de yo yo toujou ap pale, paske se yo ki prèske pi gwo. Gen Dade, ki se kote Miami ye, genyen Broward, ki se kote Fort Lauderdale ye, epi genyen Palm Beach, ki genyen, ki rele Palm Beach County, epi se ladann ki genyen West Palm Beach. Donk, fò moun yo pa twonpe yo, West Palm Beach se vil la, Palm Beach se county an, sa yo rele rejyon an. Bon, epi gen yon vil ki rele Palm Beach tou. So, chak konte sa yo, county an anglè, genyen yon school district, ke n ta kapab di ki se yon depatman edikasyon. Byen antandi, pou nou bay, nou toujou ap bay ti done jewografik sa, nou gen peyi Etazini ki gen yon depatman edikasyon, antan yon depatman edikasyon federal pou peyi Etazini. Peyi Etazini ki gen 50 eta, chak eta yo genyen yon depatman edikasyon pou eta a, nou menm nou nan eta Florid, donk gen yon depatman edikasyon pou eta Florid. Epi anndan eta yo tou genyen sa yo rele distri yo, genyen county yo, e chak county yo genyen yon depatman edikasyon. Donk nou menm nou nan Palm Beach. Palm Beach, wòl nou se tankou nou se yon pon ki bay enfòmasyon a tout moun ki konsène nan domèn edikasyon. An anglè yo di sa stakeholders, tout moun ki gen yon enterè nan edikasyon. Paran, òganizasyon kominotè yo, medya, tout gwoup moun elèv yo ki gen enterè nan edikasyon, ki patisipe ladan. Donk mwen menm nan fonksyon mwen, mwen itilize tout zouti medyatik yo, tout platfòm yo pou mwen divilge enfòmasyon e mwen di se yon fason pou fè kominote a patisipe, pou fè yo angaje. Donk, nou konnen kounye a, an tèm de enfòmasyon, gen plizyè medya e nou itilize medya ki alamòd yo, e Facebook, Twitter, Instagram, nou itilize sit website, nou itilize sit entènèt. Donk, tout sa se pou bay enfòmasyon epi objektif lan se fè kominote a konnen sa l dwe konnen pou l ka patisipe nan edikasyon pitit li pou timoun sa yo ka reyisi, e reyisit timoun sa yo se pral reyisit kominote ayisyèn. Antanke kominikasyon espesyalis la, se sèlman pou ayisyen yo. Èske ou oblije fè menm travay la pou panyòl yo avèk blan oubyen ou menm jis kenbe w pou ayisyen yo? Travay mwen an, mwen gen yon espesyalizasyon pou ayisyen, men m sèvi kominote an jeneral avèk yon espesyalizasyon pou ayisyen. Sa vle di, m kapab di petèt 80 pousan nan travay mwen se kominike avèk ayisyen, epi 20 pousan se kominikasyon an jeneral. Ke mwen panse ki se yon trè bon sistèm, paske fò w konn kisa lòt moun yo ap fè pou w kapab oubyen enkòpore yo, oubyen fò w konn kisa k ap mache pou yo, pou ou menm pou w pa fè li tou. Egzak. Alò, Bito, avèk chòk Covid-19 nan, kowonaviris lan, etidyan nan distri pa w yo pa t fini lekòl la, paske yo te vin fèmen lekòl, e mwen konnen ke tout moun sa yo ki pa t fini ane eskolè la, ke se paran yo, ke se pwofesè yo, ke se etidyan, tout stakeholder yo, te asime ke an out, tout bagay t ap gentan nan lòd, epi yo t ap rekòmanse avèk lekòl la. So, m espere te yonn nan swè pa w yo tou. Ki mezi ke distri Palm Beach lan pran pou li kapab reouvri lekòl la? Bon, anvan mwen rantre nan mezi yo, m pral bay yon ti presizyon. Ti presizyon an se nan sa w di a e ke nou pa t fini ane lekòl la. Se pou di li entre les guillemets, paske nou te fini ane lekòl la. Nou fini ane lekòl la yon fason ki pa konvansyonèl, sa vle di yon fason ki pa fason nòmal ke nou te konn fini ane lekòl la. E sa k fè m di tou ke nou te fini ane lekòl la, se paske timoun ki te gen pou gradye yo, timoun an anglè yo di ki se senior yo, timoun ki nan klas tèminal k ap fini klas douzyèm yo, yo te jwenn yon jan ke yo te gradye. Epi lòt timoun yo tou te jwenn yon jan kote yo te kontinye enstriksyon. Donk, pou nou bay yon ti istwa, se ke se te nan mitan mwa mas la, kote akoz de Covid 19 la, lekòl yo te vin oblije fèmen. Lè lekòl fèmen, nou pa t rete n di lekòl fèmen, donk tout timoun an vakans. Distri yo te adopte yon lòt metòd ansèyman ki te rele aprantisaj a distans. Aprantisaj a distans lan, se li an anglè yo di ki se distance learning, paske yo te di ke nou pa ka kite timoun yo konsa. Donk sa vle di, se yon jan pou m di w ke kontinyasyon enstriksyon te fèt, paske yo te vin a yon plan menm ki te gen non sa an anglè tou, sa vle di yo di y ap kontinye bay enstriksyon. Donk yo te kontinye bay enstriksyon de fason virtyèl, sa vle di sou entènèt, ki te gen anpil ti bagay ki pa mache byen ladan li, men enstriksyon an te kontinye. Timoun ki te gen pou gradye te gradye, men nan yon fason ki enfòmèl. Gen anpil yo menm se pa ta sa yo te atann. E menm pandan ete a, nou konnen konn gen pandan gran vakans, toujou gen klas pandan gran vakans, distri yo te akomode yon jan pou kontinye bay timoun yo enstriksyon. Men se te yon desizyon bridsoukou, se akoz de, se pa t yon bagay yo te planifye, ki fè gen anpil ti kote ke li pa t mache byen, sitou pou paran, sitou pou kominote a tou, sitou pou pwofesè yo tou ki pa t atann yo a sa. Donk, se konsa, men ane a te fini an tèm de enstriksyon. Koreksyon ke mwen pral pote an, se ke nou pa t fini lekòl la fizikman, men distri yo te pran de mezi pou yo te ka konplete ane eskolè la nan edikasyon a distans jan w di an. E piske w te antre nan koze ete an, mwen konnen ke an ete, non sèlman genyen de aktivite ke yo te konn fè, e mwen kwè ke distri w lan te pèmèt ke timoun yo te kapab tounen vin pran manje nan lekòl la, menm lè ke yo te swiv tout konsiy ke yo te bay ki gen rapò avèk Covid lan. Egzakteman. M byen kontan ke w di sa, ke se yon bagay ke te a te fè tou. Ou di l pandan ete a, men yo te kòmanse fè l tou depi lè yo te fèmen lekòl nan mitan mwa mas la, kote yo te toujou bay manje nan prè de 52 lekòl ke chak jou timoun te konn pran manje. Sa vle di ke, pou nou rezime sa, toujou gen sèvis ki te konn bay, men sèvis yo pa t bay de fason tradisyonèl, e bagay yo rele ansèyman dirèk la, kankou elèv la vini nan klas pou l rankontre a pwofesè a, bon, se li ki te kanpe a. Kounye a vin gen yon lòt bagay ki alamòd, ki vin rele distance learning, sa vle di aprantisaj a distans. Kesyon w te bay pou ki te fè m te vin pral anbranche sou sa, ou te di kijan n pral ouvè. E pa sa, dezyèm kesyon se kijan nou pral ouvè. Ki mezi ke nou genyen pou nou, ke nou pran pou n al ouvri pou ane an? Èske n ap ouvri a distans, virtyèl, oubyen n ap fè li a mwatye distans, mwatye fizik? Bon, lekòl te gen pou l ouvè semèn k ap vin la, ki se lendi 10 out la. Ajisteman ki genyen pou al fèt vin oblije komite direksyon distri lekòl rejyon Palm Beach lan pouse reouvèti lekòl pou 31 out, lendi 31 out. Sa vle di, olye de 10 out, se lendi 31 out lekòl ap reouvè. Men kounye a, lekòl ki pral reouvè a, se kijan l pral reouvè? Reouvèti lekòl la pral fèt avèk aprantisaj a distans lan ankò, ki se distance learning nan. Poukisa? Se paske Eta Florid genyen yon ajenda ke l bay kote se swivan evolisyon pandemi kovid 19 la, y ap deside sa yo ta rele ajenda pou chak distri yo ouvè lekòl. Nou konnen nan ka pandemi sa, gon seri de rejyon ki plis afekte pase yon lòt. Donk, sa vle di, si w al nan yon seri de county ki nan nò Florid yo, ou gen dwa wè pa gen menm to pwopagasyon maladi a, kote distri sa yo ka pa kab gen pwoblèm pou yo ta ouvè jan ke distri Palm Beach gen pwoblèm. Pandan yo di ke Eta Florid aktyèlman se li menm ki nwayo pandemi an, genyen yon seri de rejyon anndan Eta Florid la ki bokou plis afekte. E Dade, Broward, Palm Beach bokou plis afekte. Se sa k fè yo menm gen yon seri de ajisteman y ap fè. Yo p ap ka ouvè lekòl dat li te prevwa pou l ouvè a, pou yo ka fè yon seri de preparasyon. Yo voye l pou 31 out. 31 out lan, antretan, yo pral, ou te di m pou n te vin abòde sa, ki ajisteman k ap fèt pou yo prepare li. Men kounye a, desizyon se aprantisaj a distans. Aprantisaj a distans lan, li pral chanje apati de evalyasyon yo fè sou evolisyon pandemi an, jan yo di, koub enfeksyon an, si l rive desann pou, m kwè, yon 2, 14 jou oubyen yon kantite de jou, y ap vin wè ke gen dè endis ki montre ke pa genyen yon twò gwo danje epi kote yo pral pase nan lòt etap la, lòt faz la. Donk gen yon premye faz kote se ap aprantisaj a distans, epi gen yon dezyèm faz kote ke timoun yo ap genyen pou yo reantre lekòl, ale nan lokal lekòl. Donk aktyèlman le 31 out, lekòl ap ouvè, men se menm sistèm nan, se distance learning ki se aprantisaj a distans, men yo di ke yo gen anpil ajisteman yo pral fè yon fason pou aprantisaj a distans sa li menm, li vin bokou pli efektif, li bay bokou plis rezilta ke lè yo te vin fè l britsoukou nan mwa mas la. Kounye a, pandan y ap kontinye fè obsèvasyon pou yo wè evolisyon pandemi an, lè yo vin deside pou pase nan dezyèm faz la, kote yo pral mande pou timoun yo vini nan lokal lekòl yo, yo bay paran yo yon opsyon, yo bay paran opsyon. Se sa k fè, gen yon kesyonè ke yo voye bay paran pou fè yo konnen ke lè faz aprantisaj a distans lan fini e ke yo pral antre nan dezyèm faz la, ki chwa yo? Mwen kwè lè sa, paran pral gen chwa pou oubyen li di, m ap voye pitit mwen lekòl, oubyen li di, m ap kontinye kenbe timoun mwen lakay mwen. Sa se yon dezyèm faz ke nou poko ladan ni, paske pou nou vin nan faz sa, se apati swiv yo swiv evolisyon pandemi an pou yo wè si li bese e si nan domèn sante gen garanti ke yo ka fè timoun retounen lekòl. Donk, pou m retounen brèf avèk kesyon nan, lekòl ap ouvè le 31 out, lendi 31 out, timoun ap tounen lekòl antre gimè, men se te toujou aprantisaj a distans, se pa nan lokal lekòl yo yo prale. Bon, pi devan, apre w fin fè kòmantè pa w, m pral di w kèk ajisteman ke yo di y ap fè pou yo fasilite aprantisaj a distans lan bokou plis lè yo vin kòmanse 31 out. Talè a w ap pale de yon kesyonè ke yo pral voye. Mwen konnen ke piske ou menm ou angaje nan tèm ke ou gen pastè w ap pale avè yo, ou gen moun ki nan sèvis sosyal k ap bay sèvis nan kominote an ke w ap pale avè yo. Alò nan angajman ke w genyen avèk paran yo, avèk kominote, avèk timoun yo tou, kisa ke w wè ke yo konsène plis ladan yo, epi ki dilèm ke yo wè? Paske mwen menm avè w nou konnen ke anpil fwa paran ayisyen an pa kenbe nimewo telefòn li ajou, oubyen li pa gen yon imèl, men m tande w di w pral voye yon kesyonè. So, ki dilèm ke w wè paran avèk kominote yo vini, yo mete devan w kòm doleyans? Bon, nan rankont nou fè avèk paran yo, nan emisyon ke n patisipe, nan chita pale, e paran yo genyen pwoblèm pa yo, yo gen dilèm pa yo, yo gen yon seri de pozisyon ke yo genyen ki gen rapò avèk kondisyon de vi yo, paske paran li menm li oblije al travay. Paran oblije al travay. Lefèt ke paran oblije al travay, metòd aprantisaj a distans lan vin kreye yon pwoblèm pou li. Paske pou plizyè rezon, w ap jwenn gen paran ki di w ke yo pa renmen sistèm pou timoun nan rete lakay. Lè timoun rete lakay, se yon gwo pwoblèm li ye, se sa paran yo. Pwoblèm de siveyans, paran pa la pou l siveye timoun nan. Pwoblèm de vagabondaj, timoun nan gen dwa rete, li pa patisipe nan aprantisaj a distans lan. Epi pwoblèm ke gen yon seri de paran ki gen timoun an bazaj, kote li pa ka kite timoun nan lakay. Fò l ta oblije kite travay li pou l rete ap sipèvize timoun nan. Paske lè w ap pale de paran, fò w wè gen de tip de paran la kounye a nan afè aprantisaj a distans lan. Gen yon paran ki gen pitit li ki an bazaj, sa vle di ke fò l ret nan kay la avè l, timoun nan pa ka ret nan kay pou kont li, oubyen fò l ta jwenn gadri pou li, oubyen voye l yon lòt kote. Gen paran ki genyen timoun ki gen laj ki ka ret lakay yo, men paran sa li menm, li pa renmen sistèm sa pou l kite timoun sa a lakay li. Timoun sa gen dwa ap fè lòbèy, kraze tout bagay nan kay la. Timoun sa gen dwa pa swiv yon grenn disiplin. Alò, se tip de pawòl sa yo di. E se nou, se bagay sa yo tou, nou menm antanke paran, nou ka konprann ke yo gen issue sa yo. Ou konprann? Epi, gen lòt bagay ankò ki kiltirèl, nan sans ke pou nou menm, patisipasyon paran nan peyi kote nou te soti an, li pa menm avèk isi. nou pa patisipe nan menm nivo ke paran ameriken patisipe. Ou pale de, talè ou te vin pale afè de email, de nimewo telefòn. E se paske ou konnen sa w ap pale a. Nan yon sistèm edikasyon peyi sa ki avanse, yo itilize yon seri de platfòm pou yo kominike avèk paran yo, ke pou sistèm nan li menm, platfòm sa yo estanda. Paske moun anndan sistèm isi an, l panse ke tout paran gen telefòn, tout paran gen yon adrès email, tout paran gen aksè a Facebook oubyen Twitter oubyen Instagram. Yo gen enpresyon ke se de bagay nòmal ke lè yo voye yon bagay, yo voye l sou Twitter, oubyen yo fè yon press release, oubyen yo voye l, yo mete l sou sit entènèt la, paran yo ka jwenn li. Yo panse tou, si bagay sa yo pa fèt, yo gen lòt ajisteman pou yo fè, tankou voye yon lèt ka paran an kreyòl. Pafwa paran pa resevwa lèt la, pafwa paran resevwa lèt la, lèt la an anglè, li pa konprann li, li pa ka li l, lèt la gen dwa an kreyòl tou, ke paran gen dwa pa konn li, li pa konprann li. Donk, gen anpil defi sa yo ke aprantisaj a distans lan vin bay, vin mete sou lefèt ke teknolojikman palan, paran sa yo konn pa nan yon nivo kote yo ka ede timoun yo vre, paske yo pa konn afè konpitè a. Yo pa konnen ni, yo pa gen sistèm sa. Teknolojikman palan, yo pa kapab, gen dwa tou nan nivo sosyo-ekonomik. Gen paran lakay yo, yo pa gen yon laptop, yo pa gen yon konpitè sou tab la. Gen paran ki gen dwa gen konpitè, men konpitè a pa kapab pèmèt li le luxe pou l mete entènèt sou li. Donk, gen paran ki pa genyen le luxe tip de kominikasyon sa yo. Paske ann pran ou gon timoun ki nan klas premye, first grade. Timoun sa trè souvan li bliye password li pou l antre nan sistèm nan. Timoun sa trè souvan se paran ki pou konn password la. Se paran ki pou konn kijan pou l ale nan Google Classroom, kijan pou l ale nan Google Meet, paske se sou platfòm sa yo enstriksyon pral fèt pou l kapab ede timoun li. Trè souvan, paran pa konn sa, l pa gen kapasite. E trè souvan tou, repons ki ta dwe bay la, yon repons kominotè. Repons kominotè se repons òganizasyon kominotè yo ki, an prensip, ta dwe kreye yon rezo sipò pou apiye moun anndan kominote yo ki fèb teknolojikman. Pafwa, paran yo konn pa genyen ni. Pafwa, gen yon repons ki ta dwe yon repons kominotè. Se nan sans sa, tankou lè mwen menm, lè ou menm ap bay enfòmasyon, mwen menm a ou menm p ap kapab kouvri prè de 20 000 timoun ki nan rejyon Palm Beach ki pral lekòl. Prè de konbyen kantite paran avèk kay ki genyen pou n ale. Donk, gon repons kominotè ki pou fèt, gon repons paran ki pou fèt, donk gon repons global ki pou fèt. Men lè nou idantifye sa w rele dilèm yo avèk konsèn yo, yo teknolojik, yo materyèl, tankou materyèlman palan, paran li menm li pa ka ret nan kay li pou l bay timoun nan sipò. Epi tou, yo dòd kiltirèl. Donk, travay edikasyon an, travay sipò a gen pou l fèt. Paske gen paran ki rele m, ki di m ke, bon, li tande y ap bay konpitè, y ap bay laptop, li poko janm jwenn laptop. Alò ke nou te voye enfòmasyon bay ke si w pa jwenn laptop pou w ale nan lekòl la, w ap ke w pa jwenn laptop. Gen paran tou ki di m li pa menm konnen adrès lekòl kote pitit li an ye, paske lè maten, l al travay li menm, se bis ki pran timoun nan al lekòl, li pa t janm te mennen timoun nan lekòl yon jou. Donk, gen plizyè dilèm sa yo avèk konsèn sa yo ki te rann aprantisaj a distans lan yon jan difisil pou yon kategori paran. Mwen panse ke si mwen menm mwen t ap mete doleyans nan tout nou konsène kòm dilèm e tou sa, e gen paran m panse ki pè pou timoun yo pa kraze frijidè yo oubyen pa met konpitè anndan frijidè a paske devan frijidè a yo fè jounen ap manje. Men pou sou yon not bokou plis seryez, alò lè w ap pale de repons kominotè lan, sa vle di ke timoun ki nan nivo elemantè la ki kapab pa konn password li, kounye an fò paran an non sèlman ta chonje password nan, men menm si se pou l ta reset li, fò l ta genyen aptitid teknik pou l konn kijan pou l kapab rezoud yon seri de pwoblèm oubyen konn kijan pou l kapab itilize resòs, si gen help desk, tip de bagay sa yo pou l kapab jwenn repons ke l ap bezwen pou l kapab achemine aprantisaj timoun nan. E mwen panse tou ke se lòt pwoblèm ke ou pale anpil de li an, se sipèvizyon, paske si ou pral fè de travay, epi timoun nan fè prèske 24 èdtan nan kay la, li bezwen moun ki pou sipèvize l, paske gen timoun ki gen dwa, yo gen dwa fò lekòl, men si w di yo pou yo chita fè devwa yo pou 2 zèdtan, y ap pral fè 2 zèdtan ap gad televizyon, paske yo bezwen pou yo gen sipèvizyon. Fò yo gon moun k ap veye sou yo, ou pa ka jis fè l konfyans ke l ap fè l, ke l konnen l gen pou l fè l. Wi, e fò w konnen tou, nan mantalite anpil timoun, depi yo pa al nan lekòl la fizikman, se vakans li ye. Gon pakèt timoun ki pran l konsa, e gen anpil paran ki plenyen, kote yo di, yo menm, yo ta pito chwazi timoun nan al lekòl. Paske kenbe timoun nan nan kay la se yon gwo pwoblèm li ye pou yo. E ou bay plizyè aspè nan pwoblèm sa a. Nan sans ke timoun nan, nan lespri l li menm, se lakay li li ye, li pa nan afè lekòl. Paske fò w konnen tou ke depi lontan te gen opsyon lekòl virtyèl. M te pale sa nan plizyè emisyon ke m patisipe, kote gon seri de paran pa chita, gon seri de paran ki vedèt, gon seri de paran travay yo mande pou y ap plede monte desann, ni manman ni papa. Kote yo ale, yo ale avèk pitit yo, yo gen dwa ale Los Angeles, y al fè 2 mwa, fò timoun nan ale avè yo. Timoun sa yo pa gen tan pou y al nan lekòl e fizikman, yo enskri timoun sa yo nan virtual school. Virtual school se lekòl virtyèl, kote timoun sa yo depi lontan se a sa yo abitye. Men lòt timoun tradisyonèl yo pa konnen bagay ki rele lekòl virtyèl la. Kounye a, pandan n ap pale de paran ki gen nivo, ki gen aptitid teknolojik lan, ki gen nivo sosyo-ekonomik lan, ki ka ankadre epi sipòte timoun li a 100%, akoz ke paran sa li menm l ap pede deplase, nou kapab di ke paran sa se yon migrant worker li ye, li se yon migrant worker, li se yon travayè migran, paske gen de lè se ann Espay li ye, gen de lè se yon fim l al tounen an Frans, gen de lè se nan Amerik di Sid li ye, gen de lè se Chicago, paske l ap pede monte desann. Men nou gen yon lòt kategori de migrant worker, nou di ki se travayè migran yo, la nan zòn Bèl Glade, gen yo tou nan zòn Lekòf, nan Bèl Glade, tout kote, ke gen yon seri de moun ki travay nan jaden, ki travay de fason pa gen dèyè chita, gen moun nan se Georgia l ale, gen moun nan ti kòn nan nò Florid, e gen pwogram migran, men paran sa yo tou, yo gen lòt defi espesyal lakay yo. Paske sipò ke nòmalman yon paran te ka bay, yo menm yo pa gen pou yo bay. Mwen, m toujou di paran nou yo nan, bon, ou menm ou konn di sa tou, nan pwogram motivasyon, konsyantizasyon n ap fè, ke gen efò pou paran fè, ke m konn di paran, èske w gen yon ti kanè nòt omwen pou genyen? Bon, ane lekòl la pral ouvè, men nan ki lekòl pitit mwen prale, men adrès lekòl la, men nimewo telefòn lekòl la, men non direktè lekòl la, men non pwofesè mwen an, men non community language facilitator, sa vle di tradiktè entèprèt anndan lekòl la, men nimewo telefòn yo, men nimewo imèl yo, paske gen plizyè jan ou ka konekte avèk pwofesè a, ou gen dwa imèl li, menm jan ou gen dwa rele l nan telefòn. Èske ou konnen gon sistèm ki rele SIS, an anglè SAS, ki se yon sistèm enfòmasyon pou elèv, ki genyen tout enfòmasyon de elèv la, tout sa l fè lekòl, pwofesè li, e ou gen dwa konekte avè l. Paran ki pa gen aptitid teknolojik yo, jan w di an, se yo menm ki an dezavantaj. Ou konprann? Paske paran sa a pa konnen ki jan pou l al siyen sou SIS. E fò nou di ke gen anpil travay ki fèt. Dènyèman nou gen yon videyo nou mete sou Facebook, nou mete l sou Twitter, nou voye li nan email, nou voye li nan bilten sa nou rele newsletter a, ki di paran, men kijan pou antre nan SAS, men kijan pou siyen nan pòtal distri an. Men, fò nou konnen ke trè souvan lè nou voye tip de mesaj sa, se yon kategori k ap jwenn li, ki ka konprann li. Donk, repons kominotè a kounye a, se nou menm ki pou konnen ke kijan nou menm, mwen menm avè w, nou ka oryante pou bay repons kominotè a, men nou menm, 10 ti piti tankou nou pa ase pou ta bay tout repons kominotè an tèm de sipò pou konble vid ki genyen nan kominote nou an. Vid lan, nou redi l ankò, se nivo teknolojik ke paran gen dwa pa gen ase konesans pou l ede timoun yo, se nivo sosyo-ekonomik paran li menm l ap travay, li pa gen tan pou l sipèvize timoun yo, li nan yon nivo kiltirèl tou kote gen yon tradisyon patisipasyon nan lekòl ke paran nou yo pa t genyen. Donk sa vle di travay n ap fè a se yon travay ki pou fèt, refèt, kontinye fèt, e sesi pa plizyè moun anndan kominote a. Bito, sa ou di an, se yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan lè w ap pale de lekòl virtyèl lan, e mwen panse ke mwen menm avè w, menm lè nou konn pale de sa, nou pa t janm pale de sa an pwofondè, e se la ke nou wè nesesite pou nou vrèman pale avèk kominote a. Paske Florida Virtual School se yon bagay ki etabli depi 1997, ke yo fonde li, e yo gen akreditasyon yo, yo ede avèk plizyè distri, e ou gen rezon. enpòtan paske si nou pa gen timoun ki nan distri an kote ke yo te kite l opsyonèl, mwen panse kèlke ane, 5 ou 6 an de sela, yo te ankouraje pou chak timoun k ap gradye yo omwen pran yon klas virtyèl, ke m panse ki te yon bon aktivite pou ede timoun yo lè timoun yo pral nan kolèj, paske se lè sa ke nou menm nan tèt nou, ke nou panse ke nou gen plis aksè a fè de tip de bagay sa yo nan teknoloji. E ou gen rezon tou, e se sa k fè pafwa lè yon moun ap di m men sa gouvènè a di, men sa school district, distri lekòl la di, e yo pa kontan, men se paske nou, sa n ap tande an, se pa sa ke nou konnen oubyen ke li ye, paske si gouvènè a oubyen si lekòl la te konnen ke depi an 97 nou genyen aksè a lekòl virtyèl, so lè kounye an pou yo di moun nan distri yo, enben, pran klas nou an liy, yo pa panse ke se yon gwo chòk li ye pou nou, paske pou yo menm yo panse ke bon, pou dat bagay sa la, fò n te abitye avè l deja. Mwen menm avè ou, mwen gen de lè fè ti djòlè mwen e m oblije wont, paske djòlè sa a vrèman vre pa poko mennen m kote m bezwen ale an, paske mwen toujou di moun yo, distri lekòl Palm Beach lan genyen yon paj ki rele paj kreyòl distri lekòl rejyon Palm Beach. Bito pa fè djòlè pou paj lan, mwen menm gen de lè mwen di Bito, nan yon lòt mwa ou konn ap wè si n a gen 1000 moun. E alòske nou kapab di ke nou gen 10 000 Ayisyen, menm lè l pa ta nan konte e Palm Beach lan, ta sipoze like page lan pou l kapab gen aksè oubyen pou l kapab wè sa k ap pase. Paske menm lè w ta viv New York, ou ta viv New Jersey, ou gen yon fanmi w, yon zanmi w ki gen yon pitit li ki nan Palm Beach lan, ke w kapab yon notifikasyon monte pou di, o, apa m wè y ap fè tèl bagay, o, apa gen tèl bagay y ap fè nan Palm Beach lan, m ta renmen enplimante l nan lekòl New Jersey m nan, oubyen si m gen de twa pwofesè ke m ye avè yo ann Ayiti, m ta renmen fè menm bagay la avè yo. Fò nou kapab ouvri a resevwa sa ke yo ba nou nan teknoloji an. So, mwen, m ap oblije pran chapo djòlè m nan ankò, mwen redi nou, m ta renmen, piske nou tout lakay nou, m p ap menm di anvan fen ane an, anvan fen mwa a, m ta renmen nou rive on 1000 moun, e mwen pral travay pou sa. So, ann tounen sou koze lekòl virtyèl la pito, kote ke ou raple m, e mwen menm mwen se yonn nan moun yo tou ki te totalman bliye, paske yo mete lajan deyò pou lekòl virtyèl la, for Florida Virtual School, yo gen yon lis lekòl, yo gen yon curriculum, yo genyen de solisyon ke yo pote, e gen lè gen moun ki just, jan w di an, ki ap vwayaje avèk pitit yo, ki just adopte sistèm sa a. Men yo te konn gen chwa a. Wi, men gen paran tou ki pa menm nan nesesite, ki pa menm gen obligasyon vwayaje a, non. Gen paran ki p ap vwayaje, men ki chwazi met timoun li nan lekòl virtyèl la. Paske gen paran, ban m ba w egzanp, gen paran, mari a ap travay, madanm nan p ap travay. Donk, madanm nan ret lakay la, li chwazi mete li nan lekòl virtyèl paske l panse ke li gen yon meyè sipèvizyon ke l ka bay timoun nan nan lekòl virtyèl la. Lekòl virtyèl la tonbe nan kad sa yo rele choice yo. Paske choice, gen plizyè chwa pwogram ou ka fè. Ou ka chwazi voye timoun ou nan lekòl piblik, ou ka chwazi met pitit ou nan yon charter school, ou ka chwazi met pitit ou nan yon lekòl prive, ou ka chwazi mete pitit ou anndan lekòl piblik lan ki bay plizyè opsyon kote timoun nan gen tèl aptitid nan tèl domèn, ou di se nan medsin li bezwen ale, ou gentan mete l nan yon lekòl k ap oryante l nan medsin, ou mete l nan yon lekòl k ap oryante l pou l al kondwi avyon. Donk gen plizyè chwa. Donk chwa lekòl virtyèl la, m byen kontan ke w raple sa, li la depi kèk tan e ke moun anndan distri yo petèt asime ke lè nou vin tonbe nan distance learning, li pa yon bagay ki pral chòk pou pèsonn. Li pa yon bagay ki pral chòk pou pèsonn nan sans ke li panse tout moun gen yon adrès imèl. Li pa yon bagay ki pral chòk pou pèsonn nan sans ke l gen yon sistèm li te mete sou pye ki rele SIS, ki se Student Information System, ki se yon sistèm ki bay tout enfòmasyon pou timoun yo. Li paran yo gen yon nimewo kont avèk yon password pou yo antre nan sistèm nan. Donk yon paran, lojikman nan tèt yo, dwe regilyèman tcheke nan SIS pou l wè kisa pitit li ap fè. E sesi, anpil, anpil paran fè li, men paran minoritè yo, paran imigran yo, paran timoun ki ESOL yo, ESOL ki se English for Student of Other Language, se pwogram anglè pou timoun ki pale lòt lang, yo rele timoun sa yo ELL, sa vle di timoun k ap aprann anglè, paran ki fèk vin nan peyi a ki poko konn anglè byen, paran ki nan peyi a ki poko konn kilti a byen, paran ki de nivo sosyo-ekonomik trè, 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 trè prekè, ki travay di, epi ki pa gen tan pou tout bagay sa yo, se nan se tip de paran sa yo m di w ki bezwen yon sipò kominotè. E sipò sa ki se ka fèt an tèm de rezo, pafwa l konn fèt anndan kay la. Gen de paran ki chanse gen bon timoun, nan sans ke w ap pran yon paran gen e twa timoun. Li gen de ladan yo ki gentan nan lekòl segondè, ki nan high school, epi l gen youn ki li te fèk fè, ki nan klas dezyèm, second grade. Paran sa gen yon timoun lakay li ki gen 17 an, li di ke timoun ki gen 17 an, 18 an, gen yon nivo de matirite tèl ke paran sa l di li ka al travay kite timoun sa a nan kay la li menm avèk lòt timoun nan paske l ka ba l yon sipèvizyon. Kote paran li menm pa konnen afè password, afè kijan pou l siyen, timoun sa yo gen dwa ede li. Eben, se menm jan tou, anndan legliz yo, anndan òganizasyon kominotè ke paran sa a manm nan, gen de seyans de fòmasyon ke yo ka ba yo, epi gen de seyans de sipò tou, nan sans ke sipò a, ou menm ou bay li nan fè enfòmasyon, nan fè emisyon pou bay enfòmasyon, mwen patisipe ladan l, men mwen menm, si m ta gen yon sè m, yon frè m, oubyen yon moun ki mache nan menm kongregasyon ansanm avè mwen, ki bezwen tip de sipò, fò m di l ke nan sistèm aprantisaj a distans lan, men sa w ap bezwen konnen, epi m ede li. Mwen menm, m ap pran yon ti moso papye, m di l, men kijan w ap jwenn sa yo rele nimewo idantite elèv la, Student ID an, men kijan ou kreye password la, epi men kijan ou pran laptop la, ou ouvè li, epi w al nan tèl screen, timoun nan gade byen se tèl screen pou l al ladan li, epi se la pou li siyen. Se pa yon bagay k ap fèt du jour au lendemain, men omwen gen tip de sipò sa a, de èd, paske fò nou ede. Mwen di ke nou bezwen yon repons kominotè, ke nou menm pa ka bay, donk se nou, se plizyè men k pou met ansanm. Each one tell one, chak grenn moun asire w ke w mande oubyen ke w di yon lòt moun ki nan kominote a, yon vwazen, yon kouzin, yon fanmi, kijan mwen ka ede w pou kapab asire w ke timoun ou ki lekòl kounye a kapab konplete ane eskolè la menm lè ke li virtyèl, avèk anpil siksè. Paske jan w di an, Ebito, se yon bagay ki kiltirèl li ye, paske pou nou menm si timoun nan pa abiye l, mete inifòm li, deplase al lekòl al fè setèdtan, uitèdtan, li pa p ale lekòl. Paske se pou nou menm se anviwònman an ki fòme timoun nan antank etidyan e tou sa. Alò, reyaksyon moun yo, se ke se pa jis ke yo choke ke distri lekòl yo di yo ke, oh, n ap fè bagay la virtyèlman, e jan nou fèk sot di yo la, lekòl virtyèl te deja egziste. So, reyaksyon moun yo, se kòmsi m gen enpresyon jan w ap pale a, de pa kominikasyon ke w gen avèk moun yo, moun yo jis friz, yo sezi, yo sou chòk. Yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann. E Dieu, nan afè repons kominotè ke w ap bay la, e menm distri a tou rekonèt nesesite pou kominote a ede youn lòt, paske kèlkeswa ajisteman ke yo pral fè, ap toujou gen de pwoblèm. Kote yo konn menm, yo mande menm, kankou ann di ou nan yon kongregasyon, ou nan yon legliz, oubyen kèlkeswa kote ou ye, oubyen ou ret nan yon katye, ou gen zanmi w, ou gen lòt fanmi w ki ret sou katye a. Yo menm sigjere moun yo, ann di mwen menm, mwen pa al travay, mwen ret chita lakay mwen, epi m gen yon timoun ki lakay mwen, epi m gen ou menm Djenad ki oblije al travay, epi gen yon timoun ki gen 8 an, 9 an, yo di, nan yon repons kominotè, nan yon repons imanitè, nan yon repons youn ak lòt, m gen dwa di w, w ap rete konsa pou mwen, m oblije pèdi djòb ou. M di w timoun nan lakay mwen, mennen timoun ou an vin jwenn pa m nan. M gen de timoun lakay la, mwen menm m ka bay sipèvizyon. Paske youn nan slogan moun yo te di, yo te di, nou ladann ansanm. Sitiyasyon pandemi sa, nou ladann ansanm. Se nou tout ki pou kole zepòl pou nou soti ladann ansanm. Se nou tout ki pou kole zepòl pou nou ede youn lòt pou nou relve defi ke afè pandemi sa vin bay la. Paske se yon gwo defi l vin bay la. Nou pa bezwen pale nan lòt domèn, ann ret la tou dirèkteman nan domèn edikasyon an, kote gen yon seri de paran ki gen pitit yo, yo pa ka kite timoun nan nan kay la, gen anpil paran ki, bon, kijan pwoblèm gadri pral fèt? Kon, èske gen ase gadri pou ta resevwa tout timoun sa yo ki te gen pou t al lekòl epi ki bezwen gadri, ki pa ka ret lakay pou kont yo? Èske paran, èske ekonomikman li menm li kapab peye gadri pou li? Sa vle di ke gen yon pakèt pwoblèm ke pandemi sa a vin bay ki mande yon repons kominotè. Li mande anpil enfòmasyon, li mande anpil ajisteman, li mande anpil sakrifis. Mito David, mwen menm pèsonèlman, m toujou di ou ke ou se yon enspirasyon pou mwen. Angajman ou, sèvis ou, detèminasyon ou e nan kominote an, e mwen pap di sèlman nan kominote West Palm Beach lan, ke se, m toujou byen sezi, gen de lè m fè ti jalouzi, m di, oh, apa Jòjya gentan vòlè e Bito, m sezi, apa New York gentan vòlè Bito. I mean, si moun Ayiti yo vle vòlè l, mwen m pa gen pwoblèm, men ou toujou la, ou toujou prezan, sèvis ou se yon bagay ke nou vrèman apresye e nou vrèman vle rekonèt depi kounye a. Repons ke w mande an se yon repons ki kominotè, imanitè e sosyal. W ap viv nan yon sosyete, fò w kapab ede yon moun. Pou nou fèmen, pou nou klotire, sa se yon ti pawòl paske gen plis k ap vini e nou konnen ke Bito di ke chanjman oubyen adaptasyon, ajisteman ke y ap fè nan distri an ap depann de jan yo wè ke maladi an ap evolye. E lè n ap pale de jan maladi an ap evolye, ke se swa an tèm de to densidans oubyen to de mòtalite, yo gen anpil lòt barèm ke y ap mete nan matrix lan pou yo konnen kisa yo vle fè. Men Kounye a, jan Bito di nou an, an rezime, n ap fè reouvèti lan a distans, virtyèl, e evantyèlman, e nou mande ou menm pou toujou branche sou paj lekòl Palm Beach lan ki an kreyòl, evantyèlman n ap ka konnen kilè y ap ba w opsyon, kilè pou gen reponn kesyonè la, kilè y ap ba w opsyon pou di, wi, m vle timoun nan tounen lekòl a mitan, oubyen m ap kenbe l lakay la toujou. E Bito, fò ke moun yo, e nou pa ka ba yo nimewo telefòn, e nan cho sa, mwen menm mwen konnen yo gen nimewo telefòn mwen, e ki se 954 638 83 21, depi yo tèks pou m ap kapab voye yo sou paj lan, paske mwen ka di nou mesye Bito David pran yon gwo chans jodi an pou li ban m yon ti lè, paske li angaje avèk anpil travay, li gen anpil kilomèt pou li kouvri, Bito pa ka reponn telefòn. So, nou mèt rele mwen pou m voye nou sou paj lan, e paj lan ap genyen tout enfòmasyon ke Bito ap asire li ke ekip li an mete. So, pou fèmen konvèsasyon sa, Bito, di moun yon dènye mo. Bon, dènye mo m ap di moun yo, piske ou te fè rapèl la, m pral di ke kesyonè a ke m di yo voye bay paran, li, e yo voye l depi semèn pase, 3 out se dènye jou pou yo ranpli kesyonè a. Demen 3 out pou yo voye kesyonè a. Kesyonè a se pou paran ki nan Palm Beach sèlman, se sa k fè ke nou pa bay li piblik, nou bay li nan rezo paran ki anndan Palm. Donk, paran ki anndan Palm Beach, m ap raple nou ke kesyonè sa a, nou dwe voye l demen avan minwi. Nou gen dwa al ranpli l kounye a, ranpli l demen maten, ranpli l demen aprèmidi, men demen se dat limit lan. Epi m ap raple tou ke tip de kesyonè sa a tou, mwen kwè ke gen lòt county, m kwè Dade itilize tip de kesyonè sa a tou pou bay paran yo chwa lè genyen reouvèti k ap fèt fas a fas devan pwofesè yo. Pou m fini, m ap di ke antanke imigran nan yon anviwònman ki diferan, nan yon sistèm edikasyon ki diferan, paran nou yo dwe toujou chèche jwenn plis edikasyon, edike tèt nou, edike tèt nou, chache konnen sistèm nan, chache plis enfòmasyon, chache konnen ki moun de kontak, pèsòn resous yo anndan lekòl yo, pèsòn resous yo anndan kominote a. Epi, fò nou toujou chache yon jan pou nou adapte nou a chanjman. Paske lè nou sot nan peyi nou, nou vin isi, nou vin nan yon sistèm ki diferan, nou dwe kapab ajiste nou a chanjman sa a, ajiste nou a egzijans ke nouvo sistèm sa a ba nou an. Kominote yo tou dwe chache yon jan pou yo vin gen plis fòs, ki genyen plis konesans nan bay enfòmasyon epi nan sipòte youn lòt. Se konsa nou pral bay kominote nou an pouvwa nan tout domèn yo, ke se nan domèn ekonomik, ke se nan domèn politik, ke se nan domèn sosyal, ke se nan domèn edikasyon. Se la m ap fini, epi m ap di Djenan mèsi pou opòtinite sa pou n te pataje enfòmasyon sa yo, epi a yon pwochèn okazyon. Mèsi Bito, se ou menm ki sous lan, e n ap salye tout oditè yo, n ap mande yo pou yo pran prekosyon yo, e n ap atann ke pwochèn fwa ke nou gen yon emisyon, ke y ap kapab la pou yo ekoute emisyon sa a, epi pou yo voye kòmantè yo. Mèsi.